Moman an rive pou ke vwal sa yo tonbe nan peyi a. Poukisa ke w fè katran ke w ap pèsekite m? Se premye fwa sa rive nan peyi a. Kon moun rive prezidan, olye se li ki te pèsekite moun, se moun k ap pèsekite l. M pa sou pèsekite pèsonn. Paske m la pou m pèsekite lamizè. M la pou m pèsekite soudevlopman. Jodi a fò m di w se pou n fon chèn solidarite pou n retire peyi a nan sa l ye. Se pou n fon chèn solidarite pou peyi a gon lòt konstitisyon. Pou Ayisyen k ap viv nan dyaspora a ki rich ka vin envesti nan peyi yo. W ap vin di Ayiti gen ensekirite, yo pa ka vini. E ou menm, kote w ap fè milyon pa w la? W ap planifye ensekirite a pou fè yo pè pou yo pa tounen. Men dyaspora a konprann. Nou wè, kou nou wè kisa yo te fè nan mwa desanm nan, yo preche nou pa legzanp. Se gwo avyon yo te oblije mete pou dyaspora vin nan peyi a. Pa gen jan n ka pale de devlopman peyi a san dyaspora ayisyèn nan. Elan peyi ann Afrik yo ap pran jodi a, kisa k ba yo l? Se dyaspora yo. Sa vle di lè moun pati, y al travay, y al etidye, se pou n konnen fò n ouvè pòt la pou yo tounen. Le culte de la médiocrité, se pou n sispann sa nan peyi a. Pou n ranplase l par le culte de l'excellence. Se sa pou n fè. Sa vle di moun ki pi fò yo, moun ki pi kapab yo, se pou n ba yo pozisyon yo nan peyi a, pou yo travay, pou yo envesti, pou n kapab kite yon peyi meyè pou jenerasyon k ap vini yo.